Mèt Newton St-Juste ale pi lwen nan dosye sa a lè l anonse lapolis ap chèche pou kidnaping Woodly Ethéart, alyas Sonson La Familia, yon pwòch prezidan Michel Martelly ki ta deja gen plizyè dosye devan lajistis pou move zak li ta lòtè. Selon avoka e militan politik la, gang Sonson La Familia a te reklame efektivman plis pase yon milyon dola ameriken nan men biznisman Samy El Azzi pou l te lage l. Mèt St-Juste kontinye pou l di se chèf leta a k ap peye kay Sonson La Familia ki ta responsab yon gwoup bandi sou wout frè ki pote non Galil e ki deja sou plizyè kidnaping nan peyi a. Li site pwopriyetè magazen Nino Sel ak mezon lokasyon machin sou Rio Rent-A-Car yo te kidnape. Avoka a ki soulinye se yon fizi Galil tou nèf ki te sèvi pou operasyon El Azzi a, lonje dwèt tou sou bòfrè prezidan Martelly, Kiko Saint-Rémy. Li deklare li te deja pote plent nan pakè pou Sonson La Familia, Evinx Daniel ak plizyè lòt moun ki pa ta dwat nan antouraj chèf leta a. Mèt Newton St-Juste fè deklarasyon sa yo pandan l t al pote sipò l bay fanmi Daniel Dorcévil ak Guerdy Larèche nan palèdjistis Pòtoprens, kote yo t al depoze plent. Li te nan mikwo Diderot Parent. Ban m raple nou kiyès Sonson La Familia ye e kijan nou fè tonbe nan sa. Paske si lajistis te fè swit ak plent nou an, Sonson La Familia pa ta pral al jwenn kote kounye a la pou l al kidnape yon sitwayen pou l mande l 1,2 milyon dola ameriken. Ebyen, pou rapèl, ant 96 e 97, Mario Andresol te komisè polis Petyonvil. Li arete Sonson La Familia avèk yon moun nan kòf machin li, nan kòf machin li ki te prèske mouri, benyen an san. Lè yo entèsepte misye, yo kouri al lakay moun ke yo jwenn nan kòf machin nan. Lè yo rive, yo jwenn yon kadav ki gen yon bal nan tèt li. Lapolis arete Sonson La Familia pou meurtre, yo voye l nan tribinal de pè Petyonvil, ebyen gen yon jij de pè ki ba l yon libète pwovizwa, jiskaprezan l dans la nature. Lè pandan kanaval k ap fèt Okay, Mario Andresol sezi, li wè se Sonson La Familia sa, bon non misye se Eteya, Woodly Eteya. Se misye k ap bay Olivier ak Ti Micky sekirite nan kanaval Okay. Mario Andresol pwoteste. Se konsa, nan wikenn 12 me 2012, lapolis arete ankò Sonson La Familia nan Petyonvil lè sa l te nan altèkasyon avèk yon zanmi pou twoub a la pè piblik. Lè misye rive nan komisarya, Mario Andresol rele, li di kenbe misye pou li, se yon nèg l ap chèche pou dwòg lontan, an atandan ke l fè kontak pou o nivo entènasyonal pou di yo entèsepte misye. Ebyen, kèlke minit pli ta, Palè Nasyonal, Ministè Enteryè, dayè, Sonson La Familia gen yon lo kat, li te gen kat Palè Nasyonal sou li, li te gen kat Ministè Enteryè, Ministè Defans, ebyen yo vini, yo pran misye nan komisarya Petyonvil, sa pase il y a de cela 2 ans. Mentenan, kisa pou n konprann nan sa k ap pase la? Genyen nan dat 27 out, Prezidan Martelly fè nwit kay Sonson La Familia. Se la l manje chak dimanch maten. Se la l bwè soup. Sonson La Familia, y a vin demanti nou si n bay manti. Sonson La Familia te abite bò kay Martelly nan Peguivil. Martelly fè l chanje kay. Li abite kounye a Mòn Bwon depi 6 mwa. Se Martelly k ap peye kay la 5000 dola ameriken pa mwa. E kote l te ye Peguivil la, se yon lòt moun nan palè. Lapolis al nan kay sa k abite nan kay la. Se yon lòt moun nan ekip la. Sonson La Familia gen yon gang ki rele gang Galil sou wout Frè. Se li menm avèk Kiko Sen Remi ki chèf gang nan. Ebyen, nan dat 6 septanm, misye gen yon restoran nan Petyonvil. Pandan l t ap inogire La Souvenance nan Nèrèt, se Martelly ki te vin jwe pou li nan inogirasyon an le 6 septanm. Se gang sa ki fè kidnaping sou pwopriyetè Nino Sel la avèk pwopriyetè Sourire. E pandan lapolis arete yon moun nan gang nan, li di a lapolis ke komisè enspektè Bellefleur ki te mouri aprè dosye Brant lan e li menm ki te asasinen l pou Sonson La Familia. E yo jwenn nan men misye zam 9 Galil 9. M pa konn si se zam Lamothe te fèk kòmande yo, sa ta mande pou lajistis al fè yon ankèt.